Lwa pa monte moun. Nouvèl jenerasyon vodouvi sa k ap kreye a, nou oblije aprann bagay yo byen. M la pou sa. Lwa pa desann sou moun. Sof si w ta anvi sanble a sa. E m pa kwè w anvi sanble a sa. Si yon lwa ta desann sou ou, ou t ap eksploze. Gen anpil nèg lè y ap fè entèpelasyon, yo fè sa yo rele yon cercle de protection ki pou mete yon limit nan to vibratwa k ap degaje de espri ki devan w lan, paske si l frape w fizikman, ce ne sera pas beau. An swa se pa paske l pa bon ki fè w pa ka ekspoze w fizikman avè l, men se paske ou menm ou nan yon kò epi li menm li sou fòm enèji pur. Sa vle di nou pa gen menm to vibratwa, nou pa sou menm sekans. Reyon enèjetik li yo twò pwisan pou kò fizik ou. Kidonk si gen entèraksyon sa k pi fèb la l ap tonbe. N'est-ce pas beau? Men si lwa pa desann sou ou, si lwa pa monte w, kisa l fè menm? Ebyen enèji an, li nan yon dimansyon kote tan pa egziste, kote reyalite fizik yo pa egziste. Sa vle di tout sa ki.